Jeudi 4 août 2022. Merci à l'Éternel. Merci aux anges du ciel. Merci à des millions de fanatiques à travers le monde ki t avè nou, ki pa janm menaje on fwa pou yo voye de message d'amour, de cœur, de joie et d'espérance pou nou. Merci beaucoup. Mèsi ak anpil moun ki fè nou konfyans, ki rele nou. Aswè a m pa pral site non yo, ap gen twòp jalou. Men kite m salye kouraj ekip radyo Vouzan an. Kite m salye kouraj radyo Regard la. Mèsi ak tout ekip teknik lan ki ap kontinye travay jan yo te kòmanse, jan yo te pwomèt sa. Nos remerciements déjà à twa enjenyè nou yo k ap travay, de aletranje, youn a Pòtoprens e yon katriyèm enjenyè k vin antre nan batay la ki se Zetren Mackenson. Merci beaucoup ak ekip Boutilye a, ekip Okap Ayisyen an, ekip Jakmèl la, ekip Grandans lan, ekip Nip lan, tout 10 depatman an, Lartibonit, Fò Libète, Pòdepè, mèsi a yo tout ki konvèje fòs yo, lanmou yo, kè yo pou travay la kontinye. Jodi a m p ap twò long aswè a, an se 4 out 2022. Pèsekisyon yo kontinye. Yo pèsekite nou teknikman. Yo sote emetè nou, sa fè yon senkyèm fwa. Nou pa genyen ankenn mo de haine, ankenn mo pou n di fò malè rive yo. Non. Angiz sa, n ap di Bondye beni yo, chanje lavi yo. Lè w gade sa a an kou, radyo a ouvè 17 novanm, san spòt, san piblisite an bon kreyòl, san sipò finansye, men Bondye kenbe radyo a. Anpil love sot nan dyaspora a, gen anpil nan yo k fè kont avè m. Yo di Mèt Morin, nou bezwen pote sipò, pote kole ak radyo Vouzan ak radyo Regard. Ou pa vle sa. M pale avèk Claudy, m pale avèk Flavie, m pale avèk Nicolas, m pale ak Gran Parizyen Salvan, pou m site non sa yo, yo fache anpil. Yo di m se mwen k pa vle dyaspora pote radyo pa yo a sou do. Moun Site Solèy rele m. Yo di mèt Morin anba kout bal. Sa w fè n la? Moun Belè rele m. Yo di mèt Morin anba kout bal. Se radyo sa a, tout bon vre, ki radyo pèp la. Moun yo tris. Gon dam ki rele m, dam nan, l ap kriye. Li di m li nan Bouklin, dlo pa ka rive vin jwenn li. Li di si Regard te la avèk vouzan, ou t ap di sa e dlo a t ap pase. Li di aswè a m ap mouri swaf dlo sou kont ou Morin. M di l men se yon pwoblèm teknik, men sa y ap fè nou. Sa aprè l di m l ap pran kouraj. Li di mèt Morin fè m konfyans m p ap mouri aswè a. Depi n pipi n ap bwè pipi a. Sa touche m. E m te rele enjenyè yo, m di mesye, tout materyèl yo poko fin reyini pou n fè travay la sou a lechèl entènasyonal, sou tout teritwa a, n ap relimen vouzan. Men fò m di moun yo, gradyèlman, travay ap kontinye. E sou pe, pou m di w dan kèlke jou, w ap genyen tout emisyon yo, san manke youn. E n ap ajoute lòt sou li. P ap gen è krez, p ap gen lè vid an kreyòl. Tout ekip la gentan ap mobilize pou pote pou ou a cho tout evenman k ap pase nan lari a. Men anvan m ale nan ti pawòl sa aswè a, ban m di w, Morin Jean Oreste Joseph Junior Apila, li rete dan sere. Nou pa vasiye nou menm, paske ekip la pa viv pou lajan. M konnen aswè a, konfrè m Rico Dupuis, Radio Soleil New York, misye pral gen pwoblèm avè m anpil. Paske misye di Mèt Morin, fòk maraton fèt nan New York pou radyo a. M di l non, m pa vle. Guy Dorvil, misye pral fache anpil, Pastè Guy Dorvil, radyo pa nou. M di non. M di radyo a se pou popilasyon. Dakò pou m pran frap yo. E gon moun ki pwòch gouvènman avèk ekip vòlè k ap dechèpiye peyi yo, PHTK e alye, SDP pil vòlè yo, fizyon. Moun nan di m ke yo di Mèt Morin, y ap destabilize w ekonomikman jiskaske w fèmen radyo a. Men m te reponn moun nan. Depi lè sa radyo sa ouvè, madanm mwen temwen, zetrèn temwen, sè m temwen, frè m Morin temwen. Gen de lè, m konn lapli pa t ap tonbe sou radyo sa. Radyo sa poukont li, san grès, san lwil, Letènèl pran swen li. M poko janm gon spòt ki peye pou pèmèt radyo sa fè gaz. On jou. Men Bondye pran swen nou, jan l pran swen radyo a. Kenbe la, kenbe rèd, nou p ap chanje. Nan kèlke jou k ap vin la, moun ki nan Pòtoprens, moun nan vil pwovens, moun nan dyaspora pral rejwenn tout emisyon l yo. Spò, kilti, ekonomi, tout nèt. Militan nou yo pral repale, e pa militan vòlè yo non. E pa militan jodi a k ap demake non. Jan m te toujou di a, jan fim L'homme au masque de fer la te fèt la, nan 2 jimo yo, depi w te gentan jwenn lòt jimo a nan palè a, w ap mwa mas la nan figi w avè l. Pa gen moun k ap demake. Pa gen moun jodi a k ap vin di ou pa nan Ariel ankò. Menm kout baton an. Rete kote w ye a pou pèp la pase pran w. Que le Dieu d'Israël, le Dieu de toute éternité, Yeshua di Nazareth, kouvri peyi a, kouvri radyo a. Nou ouvè, nou lanse, w ap jwenn nou sou Zeno a, w ap jwenn nou sou Goloud, nan tout kote nan 32 peyi, w ap jwenn nou sou YouTube, e tout travay ap fèt pou nou ateri vin jwenn nou sou tout lòt sit entèlijan yo pou nou ba w sèvis. Ba nou kèlke jou paske teknisyen ap travay non sèlman nan Boutilye men sou tout sit nou yo nan 10 depatman. Ke Bondye beni nou.